Si moun ki bò kote w pa grandi, ou pa jamè grandi. Sa faktyèl. Ou pa se ta yon k ap plenyen, je te jure, yon bon maten w ap leve, w ap wè ou kòmanse plenyen egalman. Ou pase tan ak moun ki gen des buts qualitatifs k ap travay, ou pral travay egalman. Ou va gen des objectifs également. Sa pa filozofi, sa se reyalite, sa faktyèl. You become what you are around. Ton entourage influence ton niveau. Gen moun k ap ralanti w. Gen moun ki depi l bò kote w, mon ami, ou p ap avanse. San yo pa menm rann kont, y ap ralanti w. Epi ou mande poukisa lavi w pa avanse. Ou pa bezwen plis motivasyon. Ou bezwen pi bon moun bò kote w. Ou bezwen fè pati de yon kominote d'entrepreneurs, moun ki vle antreprann de nouvèl aktivite pou yo chanje vi yo. E pa ekstansyon, chanje lavi tout fanmi. Alò, sispann frekante moun ki pa gen objektif. Sispann frekante moun k ap plenyen every day. Sispann frekante moun ki pa fè anyen men ap tann chans. Lè w kwè nan chans, enben ou deja chwazi pou ret pòv. Paske depi w kwè nan chans, ou p ap fè anyen. Ou va di, ah putain, la manne va tomber. Yo bordel de merde. Lamann pa janm tonbe.